Entèvansyon pandan wikenn nan ki bay rezilta. Yo libere moun, yo repouse bandi, gen lè gen bandi ki mòtèlman touche tou. E kisa k pase? E sa bagay la ye pandan wikenn nan la? Monchè, depi lè atak yo fèt Kenscoff 27 janvye, gen plizyè operasyon ki fèt, men malerezman yo pa t janm bay rezilta. E gen yon entèvansyon ki fèt samdi, yon operasyon ki kòmanse depi samdi paske se chak jou. Mwen kwè ke maten ankò y ap frape. E lapolis lan mobilize le minimum ke l genyen pou l bay repons. E operasyon k fèt lan, li, yo te lage dwòn nan maten bonè, menm si yo te fè l 2 zèdtan anvan lè operasyon an, m pa konn si pou te kwape bandi. Men, avèk dwòn nan te genyen yon kay yo touche, gen moun ki viktim, te gen anpil viktim ladan yo. Ladan yo fanm ki te avèk, ki akonpanye de bandi yo. Operasyon an ankò kontinye. Yo te, bandi yo te panse fè rezistans, men malerezman pou yo, gen anpil ladan yo ki tonbe. M pa konnen moun k ap swiv rezo sosyo, gen yon jèn gason ki rele tèt li komisè. Misye se youn nan nèg ki dèyè, nan do Lanmò 100 jou. Misye se li k ap kontwole espas ki domine Lazantyè pou ki domine randevou avèk gwoup Teya ap tire sou moun fè match yo. Se misye ki t ap dirije bagay sa, Alma Lejand. Misye mòtèlman blese nan operasyon sa a. E lè nèg yo wè rezistans frap k ap vini an pa piti, anpil ladan yo kouri, yo fè zòn Katoujo, yo fè zòn Kay Mena, men anpil te tonbe. Sa ki te enpòtan, se pou la premyè fwa lapolis libere espas yo e l kenbe yo. Menm si efektif yo pa grann kantite, nan pwojè operasyon an, kòm mwen te di w li, fòk lame te la pou konsolide espas ki libere yo. Menm si mwen, mwen rayi fòmil sa, paske mwen kwè se lame ki pou libere espas, se pa lapolis. E, enben, nèg yo mete pye yo atè, yo libere espas e yo kenbe espas. Gen yon bagay ki pase samdi swa. Bandi yo pran sa kòm prensip, lè lapolis entèveni yon kote, yo repliye, aprè nan lasware yo vin pran espas la. Enben, monchè, nan zòn Vya, nan tèt Lazantyè, samdi swa, bandi yo retounen an gran nonb epi SWAT avèk BLVV pa t ale. Yo pa t ale, yo te rete? Non, yo rete, yo rete, yo kache nan lari atè. Monchè, m p ap ba w manti, gen anpil afeksyon k tonbe. Se sa k fè w ap gade sou lè rezo. Mande imaj, fòk moun yo konnen 1. Paj Facebook moun yo, yo pa ka mete imaj sou yo. Yo pral bloke yo. Y ap bay, gen seri de imaj ki pa ka sou yo. Sa fè 1, e dezyèmman tou, m pa konnen si se wo kòmandman k pase lòd la. Lapolis pa vle bagay sa menm. Nèg yo trè amè, son menm kèk grenn polisye ki ta ba yo, yo pa dakò bagay sa. Men, moun ki via, ki konstate, gen kadav ki ret atè. Menm jan yo fè chyen manje kadav yon pakèt peyizan, monchè, via gen anpil, gen chyen jwenn anpil vyann pou manje tou. Sa di via anpil bandi ki te plim. Wi. E yè maten operasyon an kòmanse e kontinye nan yon zòn ki yo rive jis Kabayo. Kabayo a se yon lokalite ki separe Via avèk Godè. Men, gon pati nan Via, nan zòn Mena, tèt Katoujo, ki pako libere. Nan zòn Mòn Mitil, nèg yo monte la, lapolis monte, yo seke nèg yo, epi gen yon kay, moun ki konnen kay madam Sovè lontan, yon ansyen machann ki konn vann dous, tout timoun nan laj mwen yo konn madanm sa a. Gen Yvon ki gon kay pi wo, pi wo wout lan, nèg yo te pran kay sa a e yo te fè yon gerit, yo fè yon bagay, yo konstwi yon bagay yo menm, pou yo te fè baz yo mete sou kay la. Kay sa a, se la yo mete otaj, pa egzanp, moun yo te pran, sa gen 8 jou, n ap gade imaj moun yo afebli anpil, paske yo pa janm bay moun yo manje. Se sa, mwen moun sa yo, moun yo fini. Paske yo pa ba yo anyen ditou pou manje. E moun sa yo lopital, lapolis te mennen yo lopital yè aprè midi. M pa konn kòman rezilta, kòman bilan sante yo ye maten an. E m pa konnen kòman sa ye, men moun sa yo libere yo. E kay sa kraze baz sa a e yo mete dife nan espas sa. Nèg yo kouri tankou foumi. Se kòmsi m ta di w se kote pijon fè pil ou voye yon wòch. Epi pou nèg yo kouri ap desann, mwen menm jan lejann brav, yo gade imaj lejann k ap vole desann ka toujou, k ap pale fè videyo. Depi samdi swa m pa wè videyo misye, m pa konn sa k pase. E paske chak fwa lapolis entèveni an wa l gon videyo l ap fè. Epi li te panse ke li se wa. Monchè, sa m konstate, depi gen volonte pa gen kenn gang lapolis pa ka kraze. Se volonte a mwayen ki pa genyen e politik ki kontwole gang yo, sitou nan nivo pouvwa yo, se yo k ap bay pwoblèm nan. Men nèg yo kapab, lapolis kapab. Paske bandi yo pa ka rete vre, yo pa gen kenn kran vre pou yo goumen vre, yo pa sou goumen vre. Se kouri, yo kouri al kache epi y ap tann lè lapolis pa la pou yo fè reprezay sou malere. Men nan tèt via anlè on pati nan Winfèm, paske Winfèm se on gwo espas ki kouvri Teleko anlè Obleyan epi desann jiska via. Te gen kay nan zòn sa yo ankò, lapolis monte nan Bwapen yo, yo deloje nèg yo la ankò, gen nèg ki tonbe, e gen sa ki kouri desann sou bò Gwodè, desann sou zòn Dlo Boukan. Epi lapolis rekipere espas sa a ki kontwole pa yon inite ki se Bòy. Mwen m felisite e sitou tout lapolis la ki te mobilize nan Kenskòf. E menm si wout la long, men sa k kòmanse depi samdi, si l kontinye konsa san relach, mwen ba w garanti nou p ap bezwen semèn ankò pou n rekipere Bwa Davril, Belo, jiska Klemanso. Se bòn nouvèl ou bay la. Wi, si sa k kòmanse samdi a kontinye konsa, kòm maten an m konnen lapolis ap kontinye, si l kontinye konsa, nèg yo oblije, pa gen lechwa, se swa yo ale oubyen yo mouri. E lòt sa m te vle di, mwen panse fòk lè ta gen leta, paske mwen m pa konsidere isi gen leta, fòk yo ta fè yon refleksyon e moun ki nan e ki nan bagay psikoloji, psikanalis yo, fòk yo ta gade bagay sa. Kòman w ka imajine pou yon nèg, lè yon moun soti Kafou, li fè batay fè pou l vini Bèli, se 23 kilomèt. Pou sòti Bèli vini Kafou Bèt, se 9 kilomèt. Soti Kafou Bèt vin nan santrevil Kenskòf, se 11 kilomèt. M bay sa yo pou presizyon. Pou yon moun kanpe, pou yon seri de jenn fanm ki avèk timoun, mache dèyè gang yo rive jis la, gon pwoblèm Roody. Gon pwoblèm. Yo pran kay moun e medam yo vini abite nan kay la avè yo, y ap touye moun, yo kidnape moun, medam yo la ap fè manje pou yo, chak kay yo deplase, deplase avè yo tou. Non men fenomèn sa a, m pa ka konprann li. E menm si yo wè lòt fanm parèy yo mouri, yo kontinye viv. M ap di yon bagay pou Fusti. Fusti livre, se anpil jenn fanm Fusti ki livre Fusti. Nèg yo itilize medam yo. Gen ladan yo ki fèt Fusti men ki pa grandi Fusti, ki pa abite Fusti. Men lefètke yo gen fanmi yo nan zòn nan ki vini regilyèman, se yo menm ki bay enfòmasyon pou bay kapasite efektif polis ki disponib, ki kote nèg k ap fè rezistans brigad ye. Gen ladan yo ki bay enfòmasyon sou pwòp fanmi yo. Anvan atak la fèt menm, lavèy, nèg medam, gen fanm Fusti ki soti Petyonvil ki monte, ki al verifye tout bagay, fè pakou sou motosiklèt e rele bandi yo ba yo enfòmasyon pou yo fè atak la. Kidonk, e m di sa, se pa sèlman Fusti sa rive, men espesyalman Fusti, e gen ladan yo, gen moun nan popilasyon an ki idantifye yo deja, ki konnen yo. Yo vini, se medam yo menm ki fè operasyon. Atak Fusti a, se fanm ki fè l. Nèg yo avèk zam pou vin goumen, men enfòmasyon ki presyez, ki fè entèvansyon yo fèt pou te pran Fusti, se medam, jenn fanm Fusti. Enben, dènyèman, dènyèman lan Gran Ravin nan, gon pakèt fanm ki mouri wi, lan dron yo t ap lage yo. Enben wi, men Kenskòf gon pakèt ki mouri tou wi. Sa m di, gon pil, premye dron ki tonbe a, l tiye yon pil fanm tou. E aprè, nan operasyon lapolis ankò, gen anpil fanm wi. Lè lapolis, lè bandi yo ap retounen nan nwit la pou yo vin pran espas e nan tèt Lazantyè e kay Rouby yo te libere a. E lè lapolis, lè bandi ap retounen nan nwit la, fanm dèyè do yo tou wi. Yo pa vin pran espas la pou fanm yo vin aprè. Fanm yo tou vini dèyè do tou. Yo tou mouri tou menm jan bandi yo tou. Kidonk, se yon bagay pou nou reflechi sou yo, panse l yon lòt jan, paske m pa ka konprann bagay sa. Depi yon seri de jenn fanm, bagay, lè w ap gade imaj yo, aparamman, bèl moun, ki Mwen m pa ka konprann bagay sa franchman. Se yon bagay tèrib. Piga nan fo grimèl ou pran non. Non, e lè m di bèl moun m pa pale de koulè. Bèl la pa vle di koulè. Se pa de sa m ap pale mwen menm. M ap pale de moun ki anfòm, si nan lari ki ka jwenn nenpòt nèg marye avè yo, nenpòt nèg fè afè avè yo. Men yo deside al anwo a. Bon, yon fanm ki pa moun Kenskòf, se yon kote k fè frèt anpil. Bon, menm si kounye a fredi a kòmanse kalme. Lapli ap tonbe, glise, yon zòn trè aksidante, falèz. Pou yon fanm pran tout tan sa yo, pou ap mache dèyè yon nèg depi konbyen mwa? Se pa ti bagay piti. Egal la, si m byen konprann sa w di m nan la, nan wikenn nan la, gang yo pran Bwa Kale. Monchè yo pran pil Bwa Kale. Yo t ap gentan pale deja sou rezo sosyo si yo pa t pran Bwa Kale. Non, non, m t ap di w pale sou rezo sosyo a, lè yo k viktim yo pa fè l non papa. Yo pa fè l e gon gwo pati nan près la ki pa fè l tou. E gwo pati nan près la, ou menm si w ap bay nouvèl la, yo tonbe joure w. Avè, avè m wè sa. M verifye sa sou Vilaj de Dye. Avan yè. Wi, m konnen, m konnen yo pa, yo pa, bandi yo pa pale pou yo di sa yo viktim, men, e anplis tou, gen bandi ki nan ekip Kenskòf la, ki se moun Kenskòf, men yo sou gwoup a lòt moun ki pa nan gang. Yo nan gwoup yo. Gen moun nan gwoup yo ki rive jwenn mesaj kot nèg yo ap pataje enfòmasyon antre yo. Nèg yo rive idantifye dwòn sa yo y ap lage kounye a yo pi pwisan ke sa yo t ap lage avan an. E yo di, lè yo lage l, anpil ladan yo mouri e sa k pa mouri yo, gon efè sou yo ki mete yo byen mal. Menm si yo pa touche, depi yo prè, yo viktim, yo mete yo byen mal. Gen anpil ladan yo ki bezwen dezète. Yo tire ladan yo tou. Nan menm chèf k ap dirije twoup yo di yo tiye ladan yo tou. Gang yo pale sa e nèg videyo sa yo, voice sa yo viral, gen moun ki sou gwoup yo ki pran yo, pataje yo. Voice sa k ap sikile a se pa montaj ni pa fo, se vrè. Sou gwoup ki soti a se yon gwoup Kenskòf ki gen yon bandi ki pataje l avè yon moun e moun nan voye l sou gwoup la. Kisa voice sa di m pa tande l non. Kòman? Sa voice la di? Sa kisa k pale nan voice la? M pa tande voice la. On bandi k ap rele ki di lè drone sa tonbe kaka voye paske li pi pwisan ke lòt drone yo, gen anpil nèg k ap planifye pou lage pye yo, nèg ki ap dirije twoup yo tire ladan yo, lè gen youn yon kote drone tonbe samdi a ki touye yo 6 e lòt ki pat prè ki ozalantou yo, yo mete yo byen mal, se sak fè lapolis pran yo. Kidonk, aprè 2 zèdtan lapolis entèveni, nèg yo mal, yo pa ka bouje. Kidonk, dwòn yo genlè gon lòt efè, gon lòt bagay ladan yo. Non, depi lè Etazini deklare gang yo òganizasyon teworis la, depi lè a gouvènman an ranfòse dwòn yo wi, li mete plis anjen ladan yo wi. Bon, kidonk sa li bay enpak. Men, pou le moman m te vle di, pou m fini, paske jodi a m p ap twò long, e pou Fisi, Fisi avèk Kablen, se yon lokalite ki akote Fisi, yon katye vwazen, li fèt yon fòm U, ki se Kafou Konbit. De Kafou Konbit se lè w gen aksè a 2 pwen yo. Lè w sòti, lè w fè sou wè sou bò dwat lan, w antre Fisi, fò w rive sou komisa, devan komisarya a la, apati de la se la bout lapolis ye nan komisarya a. Se la yo ranfòse, m pa konnen nan operasyon k ap fèt la kilè y ap retounen sou bò Fisi a, men aprè tout rès platon Fisi anba nèt se gang ki kontwole l. E yo anpil, anpil, anpil. Mwen presize di sa paske chak fwa mwen ekstime ke mwen di yo anpil, gen moun ki pa konprann. Yo pa kwè, yo panse se voye monte. Men, moun ki Fisi, moun ki Obleyon, moun ki pa kouri ale twò lwen. Paske gen moun, kèlkeswa jan sitiyasyon an ye, yo pa ale lwen, yo ret nan bra, y ap swiv. Gen anpil moun, menm jan yo fè gwo baz yo anndan nan Woustik la. Woustik moun ki Fisi, se yon lokalite ki anba, se yon espas ki anba legliz Sen Pòl la. Yo retire tout ban nan legliz Sen Pòl la met nan lari, yo fè baz yo nan presbitè a. Yo fè baz yo kay Jimmy an. Anvan w antre Fisi, m ap di sa pou lapolis, kon rive Kafou Konbit, li gen yon kay ki gen banbou ladan l, baryè a ouvri sou wout Obleyon an. Kay sa a sou do mòn ki domine espas wout ki pou mennen bò komisarya a. Bandi yo la, yo pa janm tire men yo la. Yo la, yo gen moun Yo pran an otaj nan kay sa a, gadyen kay la ki avè yo nan kay la. E lòt dezyèm kay ki nan pwent bò simetyè la, pi wo simetyè la, nan wout ki pou mennen nan Panyòl la, bandi yo la ankò. Yo la, gon gwoup la. E aprè, gran majorite a dèyè Fisi, zòn Delòj, otèl, zòn Sen Pòl, ba Fisi, nèg sa yo okipe espas sa. E gen nèg ki kontinye ap vini tou. Sa se bandi ki te nan zòn Kafou Vèt. Gen moun mwen k ap sikile enfòmasyon, k ap fè enfòmasyon sikile ki di ke bandi yo soti Kafou Vèt a machin vin Fisi. Non, se fo. Pa gen posiblite sa. Pou yo fè l, fòk santrevil tonbe. Paske sèl wout machin ki relye Kafou Vèt, Bonga, Belo avèk Fisi, se nan santrevil li pase. Menm motosiklèt pa ka fè l. Wout nan Pawòl la pa travèse vè Goudè. E anplis, menm motosiklèt pa ka fè l paske li vin gate. Dlo gaspiye l, machin pa ka ale nan Panyòl, se kote k pi fasil. Yo fè l a pye. Nèg yo pote jeneratris leje soti Kafou Bèt, desann nan falèz la, monte vini, paske gen moun yo pran tou. Gen moun yo kidnape, se pou yo fè moun yo travay tou. E yo pran moun Fisi yo al Kafou Bèt, yo pran moun yo te kidnape nan bò lòt bò a pou pote bagay vin pou yo Fisi. E yo pran moun tou ki pou pote moun ki blese pou yo ale Kafou Bèt, ki pou pote kadav pou yo ale Kafou Bèt, ale nan Panyòl. E m te vle di sa, e gen moun k ap voye monte ki di ke lapolis, lefètke lapolis rete nan pwen kay Marika a, kote kolèj e lekòl Solèy de Hollande lan ye a, yo pa, lapolis pa bouje la, yo di se peye yo peye lapolis pou yo la. M pa la pou m defann lapolis, men mwen menm m la pou laverite. Se sa k verite a e li pou di. Lè m al chèche poze kesyon e m konprann tou, bandi yo ap bay presyon pou pwen sa a bouje. Paske si l bouje, aksè Kenskòf avèk Sidès ap lib pou gang yo. Yo pa bouje. Kay Marika a fèt nan yon zòn estratejik. Do kay la, bandi pa ka pase ladan l, se falèz. E fasad la, se la pou yo vin pase. Lapolis fè baz li la. Pa paske lekòl la, espas la, yo peye lapolis. Non. Li fè baz la, se yon pwen estratejik. Paske apati de la, bandi yo pa ka sot Kafou Badjo. E lè yo Kafou Badjo, yo oblije desann vin pase jis ba Sèlè a pye pou yo moute vin Fisi. Se yo vin rann bagay aksè a difisil pou yo. E si pwen sa a bouje, nèg yo ap ka desann Wobi sa a, y ap ka travèse Woben, y ap vin seke vil la. Se pou sa lapolis bay kòm eksplikasyon ki fè pwen sa a pa ka bouje, pa paske se peye yo peye yo pou yo la. Yo la paske estratejikman yo pwoteje aks sa yo. Kote yo ye nan sou lekòl Solèy de Hollande lan, yo pwoteje Woben, yo pwoteje Wobisa, yo pwoteje, yo rann aksè difisil a nèg k ap sot Kafou Badjo pou ale Fisi. Yo oblije pase jis anba pou yo fè wout la. M te vle di sa pou moun k ap ekri sou rezo sosyo di se peye yo peye lapolis Fisi pou yo ka rete nan espas lekòl Solèy Hollande la. Byen fè. Pote presizyon sa. Maten ou bay ti esplikasyon la m panse ki enpòtan, gen moun ki kontan e moun ki moun Kenskòf ki di yo pa ka al lakay yo e sa k pase nan wikenn nan la ba yo yon ti espwa. Plis yo di lapolis pa ale, li rete. Wi, lapolis pa ale. Gen moun via ki te vle ale yè, anpil te vle travèse depi samdi aprèmidi e yè tou. Yo vle al tounen lakay yo, moun ki rete pa via. Lapolis te entèdi sa. Rezon an, se paske lapolis estime efektif yo genyen nan pwen estratejik via yo pa sifi. E lame pa dakò patisipe. Kite m eksplike w, Roody, depi semèn nan, depi operasyon an kòmanse a, bis, depi samdi, bis soti Kenskòf, relye Kenskòf a Fèmat. Sivil nòmal. Militè yo vin kanpe devan Senjak, yo pa fè yon pa, yo pa moute Kenskòf. Mwen pou mwen, yo t ap pale pawòl de materyèl, non. Mwen gen enpresyon, moun sa yo nou rele lame a, gen moun k ap pale ki di moun gen moun ki pa vle wè lame. Non, mwen menm, mwen m pa pati de moun ki pa vle wè lame. Mwen m se moun ki kwè ke Ayiti se yon peyi ki dwe gen yon lame trè pwisan nan zòn li ye a pou pwoteje enterè l e bay sekirite pa rapò a sa k pase a. Men, sa nou gen la a pa lame. Paske nèg yo ap di seri de bagay ke yo pa ka di, menm sivil pa ka di a bouch yo. Y ap mande si se lapolis ki pou ba yo materyèl, lapolis ki pou ba yo blende. Mwen panse ki absid. Yo deside, jeneral la chita deside planifye yon plan sekirite pou l konsolide espas yo. Li fè yo dekese mwayen ba yo. Yo ale. Kan yo rive Fèmat, yo kanpe la. E se pa premye fwa yo fè l. Yo fè l konsa an fevriye. Yo dekese lajan pou yo, yo manje kòb la, m di l menm. Yo pa. Yo dekese lajan pou yo an mas, yo fè l menm jan. An avril la, yo fè l menm jan. Depi nan mwa me a la, menm jan. Kò lame di, chak kòb sa yo dekese a, sa l pa ba yo paske pa janm deplwaye twoup sou tèren. Pa janm gon militè k al goumen pyès kò. Yo rive devan Senjak depi avantyè, yo kanpe lamache.